Bonjou e tout frè n ak sè n yo, zanmi, telespektatè. E ou menm ki toujou swiv nou, kèlkeswa an Ayiti, Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, nou kontan pou nou rantre lakay ou. Se toujou menm zanmi w nan, menm kolaboratè yo, se nou menm ki toujou la pou pote dè enfòmasyon pou ou menm. E petèt ou pwèl di, èske sa m pral di w la li reyalite? E n ap envite w pou w kab abòne avèk chèn YouTube sa a ki se Haiti Toma Info TV 7. E kèlkeswa kote w ye ou kapab swiv nou, pataje videyo nou yo sou Facebook, sou WhatsApp, ou ka pran link lan pataje sou Twitter, epi Instagram, kèlkeswa gwoup WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, pou w kapab ede a travay la avanse. Epi pa bliye tou, kite yon grenn kòmantè pou nou, like videyo nou yo. Sa va fè kè n kontan. Ou wè jan m ap souri, yon bèl souri ke m ba ou, e sa ka fè kè m kontan lè a chak fwa ke ou chwazi kite yon grenn like pou mwen. E jodi a nou pote yon enfòmasyon pou ou menm ki vrèman enpòtan. E se sou plan viza k ap fè yon pakèt ravaj. E sitou avèk le pèp ayisyen. E nou pote enfòmasyon yo pou ou menm. Nou trè kontan. E nou trè kontan pou nou te lakay ou tou. Se zanmi w, Frenel Dezo Muscadin, n ap tounen. Jodi a, enfòmasyon ke n pote pou ou yo, se enfòmasyon ki vrèman moun nou konnen k ap itil pou ou sou zafè viza. E viza, non sèlman viza tou, sou paspò. Pa egzanp, nou gen anpil moun, paspò yo, ebyen viza a fini, yo pa janm al fèmen viza a. Sa vle di ke otomatikman, ou gen yon viza nan men w, ou pa janm voye tcheke viza sa a. E menm si viza a fini, e sa vle di ke menm si viza a ta fini, ou pa janm voye fèmen l, w ap toujou peye yon kòb. E si chak viza moute, ou pa, chak t ap moute, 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 ou pa janm voye fèmen viza sa, enben, sa k ap pase pou ou kounye a? Ou gen yon pakèt kòb ke ou pral peye. E kòb sa ou pral peye a, se paske se chak mwa ou te sipoze al fèmen viza a, otomatikman ou pa fèmen, ou pa voye tcheke sòti nan viza a. Sa vle di menm si w ap viv nan tè an Repiblik Dominikèn, si w pa gen kòb chak mwa pou w ap peye 20 dola chak mwa, 20 dola, 20 dola pa mwa, mansyèlman, ebyen, se evite pa tcheke viza sa, pa voye fèmen. Se, lè m di w evite sa, se voye tcheke viza pou ka fèmen. Lè w fin fèmen viza sa, sa k ap pase? Menm si l fini, y ap toujou konnen w an Ayiti, e poutan ou nan tè a. E sa vle di ke chak lè tan ap rive, tan ap pase, tan ap pase, ou pa janm voye tcheke, gen yon pakèt kòb k ap monte. E lè w manjou, w al, ou pèdi pye w, ou ta al an Ayiti, oubyen ou voye tcheke viza sa, y ap touche tout kòb ke w dwe sou viza sa, menm si viza ta fini. Nou pral ba w done yo chak mwa, konbyen kòb w ap peye lè mwa a rive. Ou wè sa m di w la? E de yon mwa a 3 mwa, w ap peye 2500 pesos. E 2500 pesos sa a, se yon entèval de yon mwa a 3 mwa. W ap peye kòb sa a. E pou w pa ta peye kòb sa a, se si ou fè yon lòt paspò. N ap vin ak sa pou ou. E de 3 mwa a 9 mwa, w ap peye 4000 pesos. De 3 a 8 mwa, w ap peye 4000 pesos. 4000 sa se pou viza a. Si viza sa gentan fini, oubyen ou pa janm al tcheke, menm si poko fini ou pa janm al tcheke, enben w ap peye kòb sa obligatwaman. 9 mwa a 12 mwa, w ap peye 5000 pesos. 5000 pesos sa a, se pou viza ou gen nan men w nan. 12 a 18 mwa, w ap peye 6500 peso. Ou wè kòman yo ye? Si w pa ta peye kòb sa, menm si w ap viv nan tè a, ou voye tcheke viza a, ou voye tcheke sòti. Menm si ou tcheke sòti, pou leta isi ap konnen w an Ayiti, men w isi a. Si imigrasyon ta rankontre avè w, ou pa bezwen ba li, ou pa bezwen ba li paspò a. Otomatikman yo ba li paspò a. Si yo pa tcheke, y ap pran paspò w, yo ka pèse paspò w, yo pèse viza w, pèse tout nèt. Men, otomatikman ou voye tcheke paspò, viza sa nan, viza ou voye mete so sòti sou, men si w al nan tè a, pou evite kòb la monte sou ou. De 12 mwa a 18 mwa, yo te di w ap peye 6500 goud. De 18 mwa a 24 mwa, w ap peye 8000 pesos. Tande wi. De 18 mwa a 24 mwa, w ap peye 18000 pesos. Bagay yo pa fasil non. Se degaje w tankou mèt Jen Jak pou kapab voye tcheke viza w, oubyen ou fèmen viza a pou kòb la pa monte sou ou. E de 24 mwa a 30 mwa, w ap peye yon total de 9500 pesos. 9500 pesos sa a, ki vrèman, se lè viza a monte sou ou pa janm voye fèmen, ebyen w ap tcheke kòb sa a. Obligatwaman w ap peye kòb sa a. De 30 a 36 mwa, w ap peye 10000 pesos. 10000 pesos sa a, se menm kou se lè otomatikman ou pa janm voye fèmen viza a, w ap pèdi tout, w ap peye tout kòb sa yo. De 36 mwa a 48 mwa, w ap peye 20000 pesos. 20000 pesos se vrèman enpòtan. W ap peye kòb sa a. E de 48 mwa a 60 mwa, w ap peye 20000 pesos. Nou te gentan di sa deja. Bon, minimòm an pi ba, se 6 an. Si viza a gen 6 an, ou pa voye fèmen l, ou pa janm voye tcheke, w ap peye 30000 pesos. 7 mwa, 7 an, padon, 7 a 7 an, si viza a gen 7 an, ou pa janm voye tcheke l menm, w ap peye yon afè de 40000 pesos. Bagay la pa jwèt, se degaje w. E de 8 mwa, w ap peye 50000 pesos. 9 mwa, e a 9 mwa non, 8 ane, 9 an, w ap peye 50000 pesos. 10 mwa, e 10 an, 10, pandan 10 an, ou pa janm voye tcheke viza sa a, w ap peye yon entèval de 70000 pesos. Alò, se tout enfòmasyon sa nou te chèche pou nou te ka pote pou ou. Nou konnen gen anpil moun, gen anpil moun ki t ap mande nou kòman afè viza ye. E gen yon bagay ki ka fè hit pou sou rezo sosyo yo, sou Facebook, sou Twitter e sou YouTube. Kote gen yon afè, yo di gen viza online. Viza online la, li vrèman, li genyen, men li poko an pwosesis. Sa vle di ke li poko an mach. Li an pwosesis, padon, li poko an sa pou ka jwenn viza a, pou ka rantre. Men, m pral kite yon lyen pou ou nan deskripsyon videyo a. Ou ka ale espesyalman sou sit la, ou ka wè, ou ka jwenn tout metòd yo, kòman ou ka solisite e sa ki rele pou solisite viza ke w bezwen yo. Viza ke ou ta bezwen mete sou paspò. Premyèman, yo mande w ki aj ou, nimewo nif paspò a, non, prenon, sa di ke non w genyen nan paspò a li w ap ba li, nimewo telefòn ou, adrès ou, epi dat de nesans ou. Lè w fin ranpli tout sa yo a, ou pral voye l ale, sa vle di ki di aplike. Nou pral fè yon videyo sou sa, n ap montre kòman w kapab ranpli e fòmilè a, ki vrèman, alò, li ka enpe difisil si w pa konnen, men li fasil. Sèlman se mete brenn sou ou, lè n kite lyen an, nan videyo nou pral voye pou pli ta ke demen, nou pa konnen kòman sa pral ye pou nou menm, si nou pa malad. E n ap voye, n ap montre kòman ou kapab fè tout bagay sa. Sa ki enpòtan an, se yon moun ki te poze m kesyon sou yon viza pa janm tcheke, epi viza a fini, konbyen kòb l ap peye. E moun nan te di m tou, li ta pral Ayiti, li oblije pa t bay paspò a lè yo t ap poze l kesyon, e yo te di li kòb pou l te peye. Li di li pa t oblije ba l paspò a, paske yo te di li gen de chwa, ant yo kenbe paspò a, li byen peye kòb la. Piske moun nan te mete viza a, li pa janm tcheke menm yon mwa la, menm yon jou li pa t tcheke ladan l. Li di yon viza 1 an, enben sou 1 an sa a, li gen pou l peye yon total 1 an, l ap peye 1 an, 9 an, 1 an, l ap peye yon total de 6500 pesos. Alò, se pa two chè, men sa menm kòb, men si w pase, peye tout sa pase, w ap peye. M ap di tou, pou w pa ta peye kòb sa a, amwens ke si w fè yon lòt viza, si w ta fè yon lòt paspò. Si w fè yon lòt paspò, yo p ap ka touche kòb sa a. Men kounye a, moun nan tou, lè m te mande, m te mande, m te poze l yon kesyon, m mande l, èske paspò w genyen, èske se yon paspò nèf li ye? Li di se yon paspò ki gen, ki yon paspò, se yon paspò 12 an, e 10 an, padon. Li apèn mete yon viza sou li, li apèn gen 1 an avèk paspò a. Li di yon paspò konsa, obligatwa se kòb l ap peye. Si paspò se yon paspò 5 an ki te prèske fini, te kite paspò a fini pou w fè lòt paspò. Ou wè sa m di w la? Anben, moun nan kounye a, li pral peye 6500 pesos pou tout tan ke fò pa, li pa t janm al peye yo a. E se tout sa nou te genyen, e n ap envite w e kite yon like pou nou, abòne avèk chèn YouTube ke nou genyen an, ki se Haiti Thomas Info TV 7. Epi nou gen yon chèn YouTube ankò kapab sipòte ladan ki se Rinel Cadet Source de Vie. Ou ka pataje videyo se sou chèn sa, nou mete se, nou fè sèvis espirityèl, pa egzanp, pou edikasyon, nou gen yon emisyon nou konn fè sou li ki rele Réveil Matinal. E n ap kite lyen an pou tout ta bezwen ale nan, si w ta renmen al jwenn nou. Epi, nan fen videyo a, gen yon non k pral moute la, ki moute, ki pral moute, Renel. Kadè ou wè foto m moute sou li, ou ka peze sou li, l ap mennen w dirèkteman e sou chanèl YouTube la. E nou trè kontan, alò ke Bondye kab beni w, nou trè kontan te pataje videyo e ti enfòmasyon sa ansanm avèk ou. E n ap di w, pataje videyo nou yo sou Facebook, sou WhatsApp, sou Twitter, kèlkeswa kote w ye, pou kapab ede travay la mache pi vit ke posib. Abòne, like, kòmante, kite kritik pa w pou nou nan videyo nou yo. Nou trè kontan e n ap trè kontan ba w yon ti souri. Ou konnen yon bèl ti souri e dèske w ap sipòte nou. E lè w fè sa, ou fè n santi ke ou se yon grenn Ayisyen. Linyon fè lafòs se notre devise. La devise haïtienne c'est l'union fait la force. E n ap kite w avèk konsèy sa a. Depi w wè inyon, ou wè ini. Depi w wè ini, ou wè tèt ansanm. E depi w wè tèt ansanm, ou wè fòs. Depi w wè fòs, n ap fè travay ke nou dwe fè a. Yon travay yon moun pa t ka fè, de moun pa t ka fè l, men twa, kat, senk moun ap fè l. Pa egzanp, ou gen yon chaj w ap leve. Yon sèl moun pa ka leve chaj la. Pa egzanp, ou gen 4 foum siman w ap leve, men ou mete foum siman an sou de bwa, men de bwa ba w 4 bout, ou chak bout, ou wè. Nan moman sa a gen 8 moun ki vini, yo pran sou kote, yo pran anba, yo pran nan manch bwa a, n ap leve 4 sak siman sa a fasilman. E pou demontre w, linyon fè lafòs. Se pa sèlman nou di lè nou di linyon fè lafòs senpleman, men linyon fè lafòs. Si nou aplike metòd deviz ayisyèn nan, ki se notre devise haïtienne, linyon fè lafòs. E depi w gen fòs, w ap fè, w ap konkeri nenpòt bagay. Alò, se pa yon blag, e drapo a di l make les autorités haïtiennes pa kwè bagay sa. Nou plis kwè nan pran peze sousi met nan pòch, afè pa w senpleman. E nou pa avanse pi lwen, se sèlman sa n ap di w. N ap kite lyen an pou w, espesyal lyen pou w ka fè check visa online nan. N ap kite pou nan deskripsyon videyo oubyen nan premye kòmantè videyo sa. Ou menm tou gen pou fè pou devwa pataje videyo nou yo. Mèsi, nou salye yon gwo moun anba videyo sa a, se yon zanmi nou gen ki se Mèt Danas. Nou salye w. Epi pa ezite kite nan kòmantè pou di kote w gade videyo sa a, èske se Ozetazini, ann Ayiti, Repiblik Dominikèn, ou dimwens Chili, Kanada, Kiba, an Frans. N ap trè kontan reponn kòmantè sa pou kite yon grenn kè pou ou menm. Mèsi, nou trè kontan. Se te zanmi pa w, bon zanmi w nan, k ap ou menm kwè w ap sipòte nou. Babay, a la pwochèn.